Men jodi a mwen pa vin pale w de benefis dans ki genyen ladan li, men mwen vin pale de gason avèk medam yo, kijan pou yo konpòte yo antanke de moun ki renmen danse. Si vrèman dans se pasyon ke l ye, ou sipoze apresye l, ou sipoze ba l valè, ou sipoze valorize l. Se byen domaj, anpil dèfwa, gen moun ki toujou panse ke dans se yon bagay sofistike ke l ye. Dans se pa sèks sou yon pis de dans, oubyen pis de dans. Non. Dans se dans, se yon bagay ki artistik li ye, se art ke li ye. So, men domaj, nan kominote ayisyèn nan, gen anpil moun ki toujou panse ke dans se sèks. Se sa k fè ke ou twouve ke gen anpil dèfwa, lè yon jèn gason mande yon jèn fi danse, li toujou vle pou l repouse l, e gen plizyè rezon ki koz sa, ke m pral pataje rezon yo ansanm avèk nou nan kèlke tan si w kontinye gade videyo sa. So, jan m di ankò, lè w se yon moun ki pwofesyonèl, ou se yon dansè pwofesyonèl, ou respekte moun, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, kiyès moun nan ye, ou vini, ou sòti pou pran, pou enjoy ou, pou pran yon good time, pou amize w, se yon sosyal li ye. Lè m pale de sosyal, sosyal se kote w ale, w al danse, paske se pasyon li ye, w al danse ak tout moun. Lè mwen rive nan yon sware latin, mwen rive nan yon sware kizomba, tout moun danse ak tout moun. E gen menm fi ki vin kote m ki mande m danse toutan, san pwoblèm. M pa twouve ke yo pèdi valè lefèt ke yo mande m danse, e m pa respekte tou paske yo mande m danse. Paske enpòtans li se sosyal, nou gen menm pasyon, n ap danse, nou respekte youn ak lòt. Men nan kominote ayisyèn nan, toujou gen yon goumen, toujou gen yon fight, m pa konn poukisa, lè yon jenn gason mande yon jenn fi danse, li toujou ap repouse l, l ap di l non. Men m pral pataje avè nou poukisa sa toujou rive. So, lè mwen gade jan de bagay sa yo, yo fè m mal. Pou m wè kijan, anpil de fwa, jenn fi ayisyèn ap di non avèk jenn gason, jenn gason ap fòse jenn demwazèl ayisyèn pou yo danse. E dèfwa lè m sòti, m di, poukisa yon jenn demwazèl oblije di non avèk yon jenn gason? Men li pa osi senp konsa. Se yon kesyon de koutim, se yon kesyon de mantalite, se yon kesyon de abitid. Men jounen jodi a, m espere ke ti videyo sa a, li pral ede anpil nan nou pou n ka kraze difikilte sa a, pwoblèm sa a. Dans, jan m talè a, se yon egzèsis li ye. E sitou lè w se yon pwofesyonèl, w ap danse, ou respekte tèt ou, ou respekte patnè ki devan w lan, kwè m si w vle, pa gen pi bèl moman ke sa.